Bonjou tout moun, se Georges Sarti k ap pale avèk nou la. Le moment est grave. Bagay yo trè grav, paske tout moun konnen ke se Ameriken k ap fè lagè an Ayiti, se Ameriken ki bezwen kraze boujwazi a depi 100 tan, paske li pa ka kòmande l, se yon boujwazi rebèl. Men sa pou tout pèp la konnen, lan boujwazi a, se 20 bandi ki genyen, se 20 fanmi bandi ki t ap finanse, ki t ap finanse gang ansanm a Ameriken. Se 20 fanmi bandi. Laplipa de boujwa deja an fayit. Koulye a se sov ki pe. Y ap eseye sove vi yo. Bandi atake tout zòn Petyonvil, Laboul, Tomasen pou y al touye boujwa. Men, boujwa yo revòlte fwa sa a. Moun ki swadizan yo rele boujwa yo, koulye a yo revòlte. Yo pa t met kò yo nan anyen, yo te met kò yo byen dousman. Koulye a yo file zam yo, y ap tann bandi yo e y ap met zam sou bandi tou. Anpil bandi gentan tonbe la. Menm si laprès pa di nou sa, anpil bandi gentan tonbe. Paske koulye a boujwazi a di, sa nou rele boujwa a, se pa yon move bagay boujwa. Boujwa a pa vle di ke w gen kòb, sa vle di ke w gen edikasyon. Enben, sa nou rele boujwa a, koulye a l file zam li epi l di lapolis, li pa lan fè lisans, li pa lan fè ranse ankò a pèsonn, l ap met zam sou vakabon. Enben, zam kòmanse mete, zam kòmanse mare. Se pwovoke yo te bezwen pwovoke yon gè sivil, gè sivil la kòmanse. Men rete fikse paske fò nou sove peyi a. Tout moun lan peyi a pa ka move. Se vakabon reyini nan konfyolo avèk ameriken pou detwi peyi a. Fò tout moun konn sa. Epi tout boujwa, ke w gon revòlvè, ke w gon manchèt, ke w gen mitrayèt, sa w genyen an mete l deyò pou depi yo vin pran w a fanm ou omwen w ap mouri kanpe, ou p ap mouri ajenou. Se Georges Sati k ap pale avè nou la, nou konnen m pa konn nan ba nou manti e m pa kont pèsonn. Plon pa gen prejije, bal pa gen prejije. Bal la pou kraze vakabon. Se pou tèt sa yo te envante l. Mèsi bokou.